Nan tout odisyon an, mwen reponn eksklizivman sou asasina Eric Jean Baptiste. Pandan tout dire a? Eksklizivman. Sur l'assassinat. Antouka, e nenpòt kesyon ke m te manke reponn, m pa t byen reponn, m ta pral nan prizon dwat pou asasina Eric Jean Baptiste. On dosye ke m pa gen rapò, okenn rapò. Se malere. E mentnan yo ban mwen yon lòt envitasyon pou jedi. Jedi maten a 10 è m ap tounen ankò DCPJ. Oh oh, oh oh, oh oh. Yo ba w yon. Yeah, yon lòt envitasyon pou jedi, dans le cadre d'une enquête en cours. Ah. Voilà. Donk, m ap di tout moun mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Antouka, fòs kouraj, Louk. Nou konnen sitiyasyon an difisil, men nou Non, men m pa t panse kòmsi maten deba te bay tout pwoblèm sa nan peyi a. Bon. M pa t panse sa. E l'assassinat de Eric Jean Baptiste, ankèt la kòmanse avèk Maten Deba. Yeah. Yeah. Li kòmanse avèk Louko Désiré César. E n pa gen anyen pou n wè nan kesyon asasina. Anyen! So, se te yon. Bon, mwen menm m pa ba nou manti, mesye. Kèlkepa m ap di Maten Deba mèsi paske e m ap salye tout anketè DCPJ yo. Bon pou kisa? Nèg ap fè travay yo, mwen la pou m reponn. Ya. Tou senpleman. Vle di Louko Désiré, pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avè w. M pa kwè ke nou pa swete w pran kesyon n ap poze w de fason pèsonèl. E de kesyon, se de kesyon dirèk, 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 dirèk. De kesyon dirèk. E m te oblije mete talan de debatè ke m ye a, ok, pou m te fè valwa agiman m. Ya. Paske nèg yo pa fè m kado. Men m mete talan debatè ke m ye a, e pou m fè valwa agiman m. Men m panse ke se yon gwo bagay ki pase jodi a. M panse ke mwen menm m pa pran l kon se yon move bagay. M pa pran l pou yon move bagay. Se vre ke yon gwoup politik, jodi a, ki ap chèche elimine Louko Désir pou konviksyon pèsonèl pa m. Ok? Y ap chèche lage dosye sou mwen. Dosye asasina Jovenel, asasina Jean Baptiste. Bon, nou konprann. Bon, se, mwen, m gen enpresyon, mesye, si Mikaben te mouri an Ayiti, t ap met dosye a sou do m. Wè, wè, bon, li klè. Ah. Li klè. Yeah, paske, bon, gwoup la ki nan batay politik a Louko, mwen se pa batay politik a m pè. Ok, pwoblèm nan se ke si m pa t rele Louko Désir jodi a, si m pa t gen kapasite pou m te gen disiplin nan repons kesyon yo, m t ap mele, m t ap di m antre nan yon bagay paske tèt anba. Bon, m wè yon moun ki pa gen kapasite sa, li pèdi nan prizon wi. Paske ankèt la derape avè w. Donk si w pa gen kapasite, si w pa gen kapasite pou w reponn kesyon, pou w koyeran nan kesyon yo, ou pèdi. Paske DCPJ li menm se sou repons ke li jije w. Se sou repons ke li jije w, mon frè. Se sou sa w di a ke li jije w. E nèg yo fò anpil, mesye. Bravo pou tout anketè DCPJ yo. Ah, nèg yo fò anpil. Ou yon moun ki pase DCPJ, m p ap ba w manti w soti. E Bondye ki sove w. Yeah. Ah wi, se vre. Ou wè lè yon moun di w mete dosye DCPJ sou do w, se pa yon moun ki renmen w menm. Moun sa vle elimine w a tou pri. Yeah. Paske mesye DCPJ ap fè travay yo, e nèg yo, djòb yo se arive rantre nan tout ti detay. Ok? Antouka, mwen menm sa m konprann jodi a, se ke nou gen anpil travay pou n fè nan sosyete sa. Wè, tankou wè jodi an, nan tan poz yo avèk mesye, m di mesye, piga n panse ke mwen, Louko Désir, m gen pwoblèm avèk sa n ap fè a. Ok? Men men son pwòp, m pa gen okenn pwoblèm, m pa gen okenn rapò avèk kesyon asasina. Poze m nenpòt ki kesyon ke n vle, m ap reponn nou menm jan. E de fèt yo vire tounen kesyon, tounen kesyon, menm repons lan ke m toujou bay paske, ekoute, se pa yon bagay ke m ap fòje. Ou pa fòje, vwala. Non, mwen pa fòje. Vwala. Se, se, se. Ok? Men mwen kont ke jodi a tou nou gen anpil pwoblèm. Tankou wè, cette fameuse question de loi, ok? E chwal la ki ke lwa chewoche a, fò n poze deba nan peyi a. Wè, byen si. E poutèt sa nou toujou ap pale de enpòtans de palman an, wi. Non, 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 sa fò n klè sou li. M panse ke yon fwa pou tout fò n ta tou pou rezoud pwoblèm sa. Kesyon moun pwofèt vin la, ou wè kesyon, non fò n rezoud li. Se pa paske m ta di w yo atake n sou ang sa nou menm kòmsi pou m pa di ke se yon demach ke nou dwe antre ladan l. Ok? Mwen konsyan de li, li poze pwoblèm, paske efektivman gen de kesyon yo poze n ki gen rapò avèk Ti Jan. Mentnan, gen de moun jiskaprezan k ap di w ke pa gen Ti Jan, pa gen lwa, pa gen sesi, pa gen sela, men se yon deba ki dwe fèt nan sosyete a. Il y a lieu. Donk, antouka, se vrèman domaj, mwen menm Louko Désir, mwen nan batay sa a. E mesye, wè batay sa a, se yon batay gwo nèg. Wi, wi. Non, se pa yon batay ki piti. Se yon batay gwo nèg. Se pa yon batay ki piti. Li gen de gwo bra ladan l, wi. Men mwen menm, sa pa di m anyen paske, ekoute, mwen menm, batay pou retire peyi a nan sa l ye la, m mete tout kò m, tout nanm mwen ladan l. E si m mouri ladan l tou, si yo mete m nan prizon ladan l, pèp ayisyen a note ke m te goumen, oke, pou yon chanjman demen maten. Epi, malerezman, gen de moun ki pi fò pase m, epi ki kanpe m sou wout mwen, keseswa mete m nan prizon oubyen keseswa asasine m. Oke? Vrèman, mesye, mwen menm, e moun k ap tande Maten Deba nan minit sa a, e sa nou wè la, e pa sa l ye. Donk, m ap tounen ankò DCPJ jedi maten. Alò, sou menm dosye a? Dans le cadre d'une enquête en cours. Lè m poze kesyon, ki ankèt? Bon, yo pa ka di m. E se menm jan nan premyè konvokasyon maten an. Li te di klèman yo envite m dans le cadre d'une enquête en cours. E lè m rive, m di, ok, vwala, ki ankèt ki an kou? E yo di m, vwala, se Eric Jean Baptiste, asasina Eric Jean Baptiste. Epi nou derape. Kesyon dirèk. Mentnan, je di, èske se ankò donk la kesyon de assassinat de Eric Jean Baptiste? Èske se yon lòt asasina y ap met sou do m ankò? Antouka, m pa konnen. Sof ke m ap di mèsi donk a kabinè davoka Expertus, Emmanuel Jeanty, Mèt Jeanty, Mèt Jean Pierre, ki kanpe la avèk mwen depi 10 è di maten e ki fèk kite laba a. M asire m ke m gen avoka m ki akonpanye m pou m al reponn kesyon DCPJ. M ap salye tout ekip DCPJ an. E wè aswè m te ka dòmi DCPJ. E pandan m jan m te reponn kesyon yo. Si m te reponn yo byen, ekoute, m reponn yo byen, kite m ale. Men si m te reponn yo mal, si pa t gen koyerans nan repons yo, pa gen okenn jan pou m te soti. E Esaïe César, jiska prezan donk li anndan, m pa konnen. Non, li sòti, li sòti, nou sot pale, nou sot pale avè l la, nou sot pale avè l avèk tout avoka l. Ok, pwobableman li gen yon envitasyon tou pou jedi. Donk, n ap mare senti n. Ok? Donk, pèp ayisyen, mèsi anpil, e tout moun ki te deplase pou ale devan DCPJ a. M ap di mesye DCPJ, se pa mwen menm Louko Désir ki te voye pèp. Ok? Se pa mwen ki te òganize manifestasyon, fè moun vin devan DCPJ vin sipòte m. Non. Se popilasyon an, de pa pwòp konsyans pa l, pwòp demach li, li te vin pote solidarite donk ale kote Esaïe César. Men se pa fasil, m ap di tout moun DCPJ yo mèsi anpil, vrèman mèsi, e anketè yo, ok, enspektè ki t ap poze m kesyon, donk vrèman m panse ke deba sa fòk li fèt nan peyi a. Louko. Vrèman fò deba sa li fèt nan peyi a. M konnen jounen an te long, Louko, alò moman an rive pou w al repoze w, al repoze w frè mwen, epi se sur n ap pale. Bon bagay, kenbe la. Mèsi anpil, vwala, se te Louko Désir. E se te Louko Désir ki li menm sot reponn kesyon DCPJ avèk Esaü César ansanm avèk avoka yo. Bon, mesye, m pa ka fèmen san m pa di nou mèsi. Ebyen m ap di tout moun bonswa. Alo. Mesye m poko ka pale, m pap ba nou manti. Ya, m konn sa, m konn sa. Ou konn poukisa? Ou te oblije retounen sou de. Mesye, se yon mank de. Mesye, èske nou konnen kisa ekip Tèt Kale a fè peyi a? Enben, lè w nan m ap pale de Michel Martelly kraze peyi, enben, poko met Michel Martelly. Ann remoute a yon bann, non le mot est trop fort, se radyo n ap fè, m pa ka di l, men l anndan m. Mo a anndan m, l anndan m. Je suis pas violent, mais permettez-moi de vous le dire, chers auditeurs. Ni nèg ki mouri deja yo, yo te dwe mouri ankò. E sa k poko mouri yo, mesye nou mechan. Pou n fè Edmond Mulet imilye n, fè n retounen sou de desizyon, epi avèk, non, Joseph Lambert, ou pa kab rakonte sa. Non, ou pa kab rakonte sa. Èske w konn sa w fè peyi a? Nou manke moun. Sa vle di ke mesye nèg sa yo pa t janm moun. Se vre ke bagay la te pale, men mesye, aprè eskandal sa a, epi pou moute radyo, epi misye gon ezans lè l ap eksplike sa. Chita ka Preval, Edmond Mulet vini, Preval di, a, monchè, yo pral bloke kont, men Bèbèt rele m la, yo di m yo pral bloke kont li, e m gen 2 timoun laba, timoun yo, yo gen pwoblèm, yo pral depòte yo. An, paske, pou enterè pèsonèl ou, e pou kouche an kwa, ou bay blan monte sou ou, li fè w bwè rezilta a, epi pou l vin ba w Michel Martelly. Epi Lambert, on nivo de fierté kòm moun. Bon, blan fin imilye n konsa, li mande n pou n retire Jude, li fouye Michel Martelly, epi w al nan palè w al travay a Martelly. Je jure sur ma vie, peyi sa, m te toujou konn peyi sa gon pwoblèm moun. M te toujou konn peyi sa gon pwoblèm moun. Mesye nou pa moun. Preval. Se pou nèg prezidan de la repiblik ou anbasadè. Debake lakay ou, ka yon prezidan. Pou l vin di w l pa ta ka fè eleksyon sa fò chanje l. Antouka, mwen menm m pa konnen. M pa konnen. Nan chak sitiyasyon nan lavi fò w fè yon chwa. Mikwo sa bay tèt fè mal. Paske o final si gon bagay ke m dwe aprann ou, emisyon m ap fè la m pa fè l pou views. E pa views ki ban m manje. M pa fè l pou views. M pa fè l pou ekout. Dayè, ou wè m te kòmanse a Lo Henry, ki te kòmanse bay ti lajan, piske pou premye demare m, lè m gade m wè YouTube te a 3990 dola. Premye demare, premye mwa, mwa jiyè, premye mwa. Bon, se pa sa ki dèyè. Ou wè sa, sa, m gen plis enterè pou sa m posede a dan peyi m lakay mwen, li vo plis. Pou strès m ap pran andeyò Dayiti a, byennèt mwen, li vo plis ke petèt chache views, fè manti sou moun, dèyè buzz. Non, m pa nan nivo sa. M pa nan nivo sa. Ou konprann? Gen dwa gen yon nèg ki wè w epi l di w monchè, a, si w vle menn, m ka fè w jwenn yon kay wi Repantini. Hein? Nèg la di w m ka fè w jwenn yon bèl kay Repantini, eksetera. M pa nan bagay sa yo. Oubyen m ka fè w jwenn yon bèl kay wi, e Kebèk. Pale de Kebèk, Kebèk. Bèl mezon, ansyèn mezon. M pa nan bagay sa. Se pa sa k twò enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan pou mwen se gade pou m tounen atè a nan pay la. Men monchè, ou wè lè m di nou ke sèl jan pou n soti nan peyi sa a, se gon bann nèg fò n gen de kondisyon pou n poze pou n vote yon nonm. Se, lanmè di w, Jude te genyen, blan vin di yo, eleksyon, rezilta sa p ap bay. Blan k vin di yo sa wi. Sa vle di, Michel Martelly n gen la a, Préval ladann, Lambert ladann, kiyès, tout rès nèg yo, an, li te bay lis la. Yo tout. Poukisa? Se paske yo ta pral koupe viza yo. E pou konn sa k pase, nèg al travay avèk Michel Martelly apre sa. Bon, m pa, nan nivo sa m pa gen senpati a pèsonn. Paske puiske de ton côté tu avais un contrat avec les blancs depuis plus de 25 ans w ap travay a blan yo, m pa konn sa w t ap regle a blan yo, je ne sais pas. E m pa konn sa w t ap regle a blan yo. M pa gen kopi kontra a, m pa konn ki travay. Men ou k di l, depi plus de 25 ans tu travailles avec les blancs, tu travailles avec les américains. M pa konn sa w t ap regle avè yo. Epi mesye, ban m di nou. Tout nèg petèt blan mete yo sou lis, oubyen blan ap bay cancel viza yo, oubyen blan ap di de bagay de yo. Ban m di nou mesye. Blan gen dwa, blan e moun li ye, li ka fè erè. Men, on konsta m fè a blan, le blanc est patient. Kontrèman avèk Ayisyen ki bezwen al vit, non, nèg yo pasyan. Sonje m di nou e m ap repete. Blan in anndan peyi a, l anndan peyi a. Blan gen enfòmasyon sou tout gang yo. Blan gen enfòmasyon sou tout moun k ap finanse gang yo. E sa k fè lè gen de nèg k ap eseye asosye Guerrier Henry, gen nèg k ap di w Guerrier Henry nan gang, li byen ak gang. Mwen kwè dan sa yo rele le karma. Et je me connais. E si m te byen a on nèg ki te nan gang, si m te zanmi a on nèg ki gen nan gang, monchè, m t ap di w entèl se zanmi m wi, entèl se patnè m wi. Epi, epi, on nèg pa egzanp ki byen a on nèg ki gang, enben, ou pral pwouve ke nèg la nan gang nan oubyen ou pral di nèg la pa gen dwa pale a on nèg ki nan gang? Ou pral di sa? Di m non. Oubyen nèg yo konn di konsa, yo asosye w avèk de moun, de biznis nan gang. Epi ou pa gen pou, ou pa gen pou, pou kòmsi demanti sa yon nèg di. Nèg la di afè l, ke l pwouve sa l di a. Ou pa gen pou demanti l, kite l di sa l vle. Men blan an konnen fonksyonman gang yo. Dayè ou wè blan an fasilman l konn non tout nèg ki nan gang, chèf gang ki gen nan peyi a. Sa ka rive ti nèg katye a l pa konn non l. Blan an konnen kilè zam antre nan, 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 nan. Blan an konnen kiyès ki pot zam nan tou. Blan an gen tout enfòmasyon wi. Ou genlè panse blan an pa gen enfòmasyon. Lè w ap vann zam anndan peyi a blan an konnen w ap vann zam. Blan an konn tout nèg parlemantè ki konn prete nèg zam, ki konn prete gang zam. Blan an konn tout parlemantè k ap vann zam. Blan an gen enfòmasyon wi. Men nan peyi a m ap viv, kontrèman a de nèg nèg, e pa retansyon enfòmasyon non men si w ap viv Ayiti. Gen de enfòmasyon ou gen dwa deside ke m pap, m pap, m pap difize. Paske sa k pase, moun yo toujou bezwen enfòmasyon. Men fò moun yo konprann tou ke mwen Petyonvil. Fò moun yo konprann tou ke m Dèlma. Fò moun yo konprann tou ke m Kafou. Fò moun yo konprann ke m atè a. E m pa gen machin blende silvouplè. E m pa gen ajan de sekirite. Di m non, bay enfòmasyon paske kontrèman a de nèg, Guerrier Henry pap voye moute. E lè l gon enfòmasyon, l verifye sa l di. Mesye, enfòmasyon blan gen sou nou yo disponib. Mwen, mwen di l, je suis journaliste. Mwen pale, pa gen on nèg ki nan gang an Ayiti la, Guerrier Henry pa fè entèvyou avèk li. Bon, m ka site kèlke m pa m pa fè entèvyou avè l. On nèg tankou Mikanò, m pa fè entèvyou a Mikanò. M pa fè entèvyou avèk Ti Junior, non. M pa fè entèvyou a Ti Junior. Men Guerrier Henry piblikman pale avèk Ti Lapli. Guerrier Henry fè entèvyou avèk Anel Joseph. Guerrier Henry rele Izo pou l konfime e de twa enfòmasyon sou kesyon lapolis, polisye k t al viktim anba a. Guerrier Henry fè entèvyou avèk Barbecue. Guerrier Henry fè entèvyou a Vitelhomme. Guerrier Henry fè entèvyou tou avèk Krisla. Epi, e kwa ankò? Mwen menm, m fè de chwa. Chwa pou m viv nan peyi m e pou m viv byen. E m ap fè tout sa k egziste, tout sa k posib, si gon mwayen si pou nou eradike sa k gen anba a, m ap fè l. M ap reprann ankò. Guerrier Henry ap fè tout bagay nèt pou l viv byen nan peyi l. Paske pou mwen peyi a ye, e li m genyen. Paske pa gon afè de nèg ap di w se jounalis non. M ap fè tout sa k posib pou m viv byen nan peyi m. M pa gen rezidans okenn kote. M pa gen okenn lòt paspò. E palmis lan k nan lestomak mwen jiskaprezan. Donk sa vle di ti bout kote m genyen an fò m goumen pou li. E m ap goumen pou li. M ap goumen pou li. Si gen pou eradike gang yo, tout fwaye de tansyon ki gen pwoblèm yo. Sa ke m di w nèg, m pa akwoche avèk okenn lide de nasyonalis. Men je suis un patriote convaincu, j'aime mon pays. E m vle byennèt pou peyi m. Paske se la m genyen. Sa a dwe klè nan tèt tout moun. Men nan yon peyi kote yo respekte tèt yo, et je prends l'engagement ce soir de le dire, aprè sa Joseph Lambert fin eksplike k pase an 2010 la, e ke yo aksepte, monchè se de moun ki ta dwe bani nan listwa peyi Dayiti nèt. Se de moun kòmsi non yo pa ta sipoze janm site. Paske si lajan Petro Caribe a gagote konsa ekip Michel Martelly an fè l, te gon premis, te gon gwoup de nèg ki te chita avèk Edmond Edmond Muller ki te aksepte, aksepte malgre te gen de moun ki soti nan lari ki vote pou Jude Celestin, paske tout moun te konnen Michel Martelly pa t nan kesyon eleksyon ditou. Mesye n mechan anpil. Nou mechan. Nou terib anpil. E Lambert ou pa t menm bezwen kòmsi al pale de bagay sa a. Paske m santi lè w ap pale de li se kòmsi gen yon satisfaksyon, w ap ri, ou kontan. Ou kontan! Bagay pou nèg kriye epi se kontan n ap kontan. Epi gen yon peryòd lè Jude ap rele yo epi pèsòn pèsòn nèg pa vle reponn li paske tout nèg kouche a blan. Gen yon pwoblèm enterè, lè nèg depi nèg la gen enterè pèsonèl li, li pa bezwen konn afè peyi. Depi nèg la se enterè pèsonèl li, li pa gen ki mele l avèk peyi. Se tèt li l ap eseye sove. Mesye n mechan. Preval, monchè ou mouri, men w mouri twò ta. Mesye n mechan anpil. Ou pa ka fè yon peyi sa. Pou nèg baskile tout on, tout on peyi, estrikti yon peyi. Paske y ap koupe viza, y ap, oh, men Elizabeth vin kote m. Non. Mesye n pa ka fè sa. Nou gen posiblite. Pran n ap pran sitwayènte blan an. Vin, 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 vin ponche la. Kite peyi a an pè. Pran sitwayènte blan an. Monte, fè azil, vin ret la. Men kite peyi a. Ou pa kab jwe sou plizyè tablo, mesye. Li pa posib. Fò n sispann jwe sou plizyè tablo. Mwen, mwen di l, si sa ta rive, m ap priye lanati de gras pou sa pa janm rive, pou m ta renonse a peyi m, renonse a nasyonalite m, monchè m pa t ap janm pale de Ayiti ankò. M p ap janm pale de Ayiti ankò. Men m vle kwè e swete lanati p ap janm kite sa rive. Men gen de nèg ki deside jwe sou 2 tablo. Yo voye tout fanmi yo aletranje. Edikasyon pa vle di anyen nan yon peyi. Sekirite pa vle di anyen nan peyi paske yo menm, fanmi yo sekirize. Jodi a, tout nèg ou wè k nan peyi a prèske k nan politik, ki nan bagay, tout timoun yo al lekòl aletranje wi. Sa k nan inivèsite gentan ap swiv kou wi. Ki mele yo avèk Ayiti. Mesye nou pa ka ap jwe sou 2 tablo. Nou pa ka ap fè sa mesye, nou pa ka ap fè sa. Nou pa ka ap jwe sou 2 tablo. Lòt la tèlman renmen Ayiti li menm. Pitit li al etidye aletranje, li fè pitit li retounen. E l di l men jere antrepriz sa, rete la nan peyi Dayiti. Mesye nou pa kab fè peyi a sa. Sispann jwe sou 2 tablo. Nou pa ka ameriken e ayisyen alafwa, sa pa egziste. 25 an depi w ap depi w ap travay avèk blan yo, jodi a si blan yo di yon bagay, blan yo konnen w. Blan yo konnen w mye ke tèt ou. Paske 25 an depi w ap kolabore a yon moun, moun nan konnen w. E pa vre? Ou gen 25 an w ap travay a nèg, nèg la konnen w. M pa konn ki sa w konn fè pou li, m pa konn ki djòb ou konn fè pou li. Men lè nèg la konnen w, li konnen w. Jodi a, mesye, nou pa ka kontinye ap pran frap sa ankò. Paske kèlkeswa sa w fè nan vi w, w ap mouri kanmenm. Sa vle di egzakteman sa m di an, l vle di egzakteman sa l vle di a. Mwen menm, m renmen peyi m. E tout vi m se Ayiti. E gen moun ki di èske Lambert pa ta sipoze demisyone? M konn pale a Joseph Lambert, men kite m di l aswè a. Si Lambert e tout ekip li yo te ka fè sa yo fè, yo fè peyi a. Epi ou konn sa k di, on eleksyon fin fèt, nèg a pito kòmsi Ayy. Bon definitivman pito Lambert fè fèmen bouch li. Kòm zanmi an di, voulant justifier son innocence, Lambert est en train de se fourvoyer. Le mieux qu'il se taise. Mais c'est vrai. Tu as intérêt à te taire, monsieur Lambert. Hein? Mèsi Douglas. Ou konprann? Men mesye nou pa ta ka fè peyi a sa. Yo rele sa konze, trèt. Il est écrit quelque part dans notre hymne national, dans nos rangs, point de traître, du sol, soyons seuls maîtres. Dènyèman m te di nou sa deja, gen zanmi ki te fase, m te di, mwen pale avèk Youri Latortue deja, m di Youri, m pa vle w nan politik la mwen menm. M pa vle w nan politik la. Ou ka toujou panse a monte de biznis. Bon, ou wè Youri retire tèt li nan tout konsèy d'administrasyon biznis li ye paske depi l la, depi l te gen anndan konsèy la, l te gen yon bagay, yon aksyon oubyen de aksyon oubyen nenpòt pousantaj li gen nan biznis lan, depi non l, yo pran sanksyon kont li, antrepriz la otomatikman sanksyone. Ou wè l entèlijan, l retire tèt li. Bon, gen moun ki te panse l t ap retire tèt li nan pati politik la. Mesye, ban m redi nou, blan yo gen enfòmasyon. Blan yo gen enfòmasyon. E blan yo bay detay. Blan yo gen enfòmasyon, mesye. Lè w wè blan yo te arete neve Maduro a, anfèt, les neveux de Maduro, oubyen si w vle neve madan Maduro yo, se ajan enfiltre wi yo fè fè dil la avèk nèg yo. Epi yo antann yo pou yo vin isit la epi pou dil la finalize yo fè l. Mesye lè n vann yon nèg yon zam, gen ajan blan an tou wi k konn vin achte zam nan men nou. Bon gon tranzaksyon zam ki fèt Pòtoprens. Epi lè w peye yon jij oubyen w peye yon komisè gouvènman pou l lage yon nèg pou ou ki nan trafik zam, ou pa panse kòmsi komisè gouvènman an fè yon rapò? Menm si w te ba l 80 000 dola ameriken, ça ne veut rien dire. Yon bagay ki grav wi. Blan an renmen enfòmasyon wi. Si blan an bezwen enfòmasyon sou mwen, l ap chache enfòmasyon sou mwen tou wi. E l ap w ap jwenn plen Ayisyen k ap bay enfòmasyon sou mwen wi. Men sof ke blan an pridan nan moun k ap bay enfòmasyon yo. Fò gen prèv, fò konfime yo. Paske l pa ka al fè de vye betiz tou pou l al di yon bagay de ou k pa sa. Sa se lè sa a w ap gen posiblite pou w kapab korije kaye blan. Ou konprann? Gon kote m ale, epi gon nèg ki di ke, a monchè Guerrier Henry gen biznis avèk Krisla. Yo di misye ki biznis? Yo di, misye di, non, misye gen biznis machin avèk li. A bon, kote machin sa yo achte? M pa konnen non. Men sou ki baz ou di l sa? Non, men se sa mwen, on nèg di m. Kyèt. Ki on nèg ki di w la? Bon, e ou k ap vin di l? Fò w di l. Se ki sa k pase? Se sa k fè m di w nèg ou pa gen pou jistifye anyen. Kite moun di sa yo vle de ou. Et je vais lire pour vous ce texte ke m twouve k ekstraòdinè, ke m pral pataje ansanm avèk nou la, jodi a la. Sois une bonne personne, mais ne perds pas ton temps à le prouver. M mèt reprann. Rete yon bon moun, men pa pèdi tan w pou w pwouve sa. Ou pa gen pou pwouve anyen. Kite moun di sa yo vle de ou. Sitou nan rezo sosyo, lè y ap kalonnen. Gen de moun, se vre, ki apresye w, ki renmen w, ki di monchè gen de bagay ke m ap tande de ou ki deranje. Pa menm bezwen okipe de sa menm. Poukisa Bertho Dorcé pa demisyone? Yo koupe viza misye, men nou poko konn poukisa. Epi, depi w se oditè Boukante Lapawòl, ou se oditris Boukante Lapawòl, pa spekile. Tann. Ou pa bezwen prese. Dayè, ki scoop ou pral bay? Ou pa jounalis. Epi, quel est le prix d'un scoop? Anyen, absoliman anyen. Ou pa bezwen kouri prese. Bertho ap vwayaje, li rive sou kontwa la, yo di l ou p ap ka vwayaje. Paske depi yo koupe viza w la, ou p ap gentan moute avyon non. Mèt reprann pou ou. Depi viza w la, li anile, ou p ap ka monte avyon paske depi lè ou rive sou kontwa airline lan, depi yo pase l, l ap di, paske yo pa ka soti boarding pass la, tandi ke viza w sanksyone. Non, se depi sou kontwa la, w ap tou konnen ke w p ap ka vwayaje. Kounye a, si w gen yon lòt pwoblèm a imigrasyon, lè w rive nan imigrasyon, y ap, imigrasyon ap di w monchè w p ap ka antre eksetera. Men sou ki baz? 1, 2, 3, 4. Epi gen yon lòt bagay m ap di w tou. Sètistwa vin chache moun nan avyon an, nèg la pa kriminèl, ou pa fè krim, non. Se si pa egzanp ou fè de krim oubyen arete w, yo oblije mete w nan yon avyon prive pou lapolis vin pran w, lapolis ap vin, tout moun ap chita nan avyon an, epi kounye a y ap vin chache w, y ap antre vin chache w, y al avè w. Men si w pa fè okenn krim, ou pa an afè eksetera, tankou nèg Metronome yo k fè yon erè grav, mesye. Bon, Guerrier Dieuseul se kanmenm yon jèn jounalis ki gen anpil foug, ki travay dan Karayib, Karayib se sa l ye a. Men flay sa yo grav mesye. Flay sa yo grav wi. Lè w di yo vin pran nèg la nan avyon an. Yon bagay grav wi. Men poukisa moun yo oblije prese nan bay enfòmasyon? Pa oblije prese. E mwen menm m ap mande m, kijan on moun fè tande on moun oubyen li on moun k ap bay manti? M pa ka konprann sa. Kijan on moun fè tande on moun k ap bay manti oubyen li on moun k ap bay manti? Kijan w fè fè sa? Eksplike m sa. Mwen menm m te ka di yon pakèt bagay tou. Non, m pa gen tanperaman sa. Ann pran poz la. E studio n ap pran poz la epi n ap retounen toutalè. Ban m kouri pran poz la epi n ap retounen avèk emisyon Boukante Lapawòl. Jonathan, la pause, on revient. Tout à l'heure. Depi nou branche, nou konn kijan pou nou branche guys. Nou konn se The Brother Show avèk Cisco Mix, hein. Pa bliye se 3 frè fè show sa guys. Rebranche, ou konnen nou branche chak swa, hein. Depi gon bagay ki cho, depi gon bagay ki cho, gon sèl kote pou jwenn li. Nan Brothers Show avèk ti mesye sa yo, Brother Timay, e Brother Patrick, e Brother Cisco guys. Rebranche avèk Brother Show. Pa bliye nou live chak swa. Sou chanèl la guys, nou live sou YouTube e sou Facebook. Guys, ret branche, ou konprann sa m di la. Depi m jwenn m ap pote pou nou, ou konprann, nouvèl la, se lakay li ye. Tout bon nouvèl ou gen pou tande, se nan Brother Show. Mèsi, mèsi tout moun ki abòne, mèsi tout moun ki pataje chanèl la avè nou, mèsi tout moun ki subscribe, e mèsi tout moun ki like, follow nou. Mèsi anpil guys. Toujou branche chanèl la avè Brother Show. M renmen nou anpil, m la avè nou, depi m jwenn, m ap pote pou nou. Branche mwen, mèsi anpil. Bye. Depi nou branche, nou konn kijan pou nou branche guys. Nou konn se The Brother Show avèk Cisco Mix, hein. Pa bliye se 3 frè fè show sa guys. Rebranche, ou konnen nou branche chak swa, hein. Depi gon bagay ki cho, depi gon bagay ki cho, gon sèl kote pou jwenn li. Nan Brothers Show avèk ti mesye sa yo, Brother Timay, e Brother Patrick, e Brother Cisco guys. Rebranche avèk Brother Show. Pa bliye nou live chak swa. Sou chanèl la guys, nou live sou YouTube e sou Facebook. Guys, ret branche, ou konprann sa m di la. Depi m jwenn m ap pote pou nou, ou konprann, nouvèl la, se lakay li ye. Tout bon nouvèl ou gen pou tande, se nan Brother Show. Mèsi, mèsi tout moun ki abòne, mèsi tout moun ki pataje chat la avè nou, mèsi tout moun ki subscribe, e mèsi tout moun ki like, follow nou. Mèsi anpil guys. Toujou branche chanèl la avèk Blòdè Show. M renmen nou anpil, m la avè nou, depi m jwenn, m ap pote pou nou. Branche mwen, mèsi anpil. Bye. Depi nou branche, nou konn kijan pou nou branche guys. Nou konn se The Brother Show avèk. Èske wè ke fò l fini ak karyè nèg yo pou l alèz? Èske se nèg yo ki te fè premye fwa sou Jovenel la l pa t antre nan vòlè, jodi an li vle ke pou l alèz se fini pou l fini avè yo? Mwen menm, m toujou di tout moun nan lavi m, m wè anpil bagay nan yon peyi. M fè anpil efò pou m rete onèt e konsekan ak tèt mwen. Josue m soti ba anpil. Ou konn tande yon nèg ki fè efò nan lavi l pou l pa janm te nan pwoblèm avèk otorite? Si se pa t politik, m pral di w byen, peyi a pa t ap konn Arnel Belizaire. M se yon gad ki rantre, ok, ki te konn fè papye mache pou l peye lekòl li, l antre nan lame, l gen yon karyè pwofesyonèl serye. Men chak fwa m ap gade mòd otorite sa yo, moun pran mete nan figi moun, epi ou konn sa k pi endigne w? Ou wè w gen tout posibilite menn pou ta pi gwo bandi k gen atravè la repiblik. Men w gade dèyè, w gade moun ki te renmen w yo, gade mizè manman w te pase, w gade zanmi w yo, ou di menm lè w ap soufri, ou gen yon liy w ap kenbe. Epi pou sa k pou ta otorite pou ou yo, jodi an la, se yo menm ki nan tout sa k pa sa, e yo tèlman awogan, se ke moun serye Èske pa gen lavwa o chapit isit an Ayiti Monchè, ou, Anèl, e kòlèg, ou konnen peyi Dayiti se youn nan peyi moun ki ta, ki ta dwe kache yo, se yo menm ki pi awogan? Kòlèg, m tèlman endinye. Mesye, gon seri de bagay k ap travèse m nan peyi sa k tèlman fè m mal. Mesye, kòman w ta fè vle nèg la t nan sa k pa sa a, di fèt ke jodi a menn li nan pouvwa, Li tèlman awogan, li pa respekte moun ki fè sakrifis nan lavi yo pou anyen. Mezanmi, kisa mwen fè? Kisa yon lòt fè jodi a pou moun serye pa menm ka pale fò? M ta renmen komisè gouvènman an di peyi a. Bon, kòm eli, p ap janm gen lòt, men m ap raple l yon sèl bagay. M tande moun yo pran l, yo pran l alalejè lè yo di kama. Se ann Ayiti ke l ap viv. Mwen menm, m te gen yon nèg m te respekte anpil kòm komisè gouvèneman. Li te rele Claudy Gassant. Jodi a, tout moun te konn di l fè erè. Li endinye moun, li imilye moun. Mwen, m te toujou di e youn nan pi bon komisè gouvèneman k pase paske l pa fè moun abi. M fè eksperyans Mario Andresol, Claudy Gassant. Lè y ap bay nèg tripotay, Mario di mesye m pral di nou byen. Lè nou di entèl ap fè tèl bagay, m ta renmen nou pwouve l. Si n pa ka pwouve, mesye kite m an repo. Men jodi a, nou tèlman gen nèg yo k pa dwat, ki pa bon, yo pa gen minimòm de moralite. Bon, ou sispekte yon nèg nan yon emisyon ki fè yon emisyon piblik, se pa an kachèt non. Li fè l ak yon lwa l gon pozisyon. Bon, si komisè gouvènman sa a te moun, nan kisa pou l t ale melanje dcpj? Nèg la se yon sitwayen ki gon domisil koni, se yon pwofesyonèl nan peyi a. Monchè, ou di yon pawòl 2 semèn oubyen 3 semèn alavan, men ou di Anèl Belizè pral mouri, men yo touye l vre. Ou di entèl pral mouri, men yo bagay vre. Vin di m, èske se pwisan Ti Jan pwisan konsa oubyen ki fè ke l wè klè konsa? Alò, paske w gen pwoblèm pèsonèl ou ak nèg la, ou jalou de li paske l gen yon bagay l ap konstwi, epi w sòti pou elimine l konsa. Kòmsi tout moun jodi an dakò ke peyi an jan l pwale a, li nòmal. E ke, bon menm, ou wè, m di nèg yo sa deja. Si yon nonm ou pa ka aksèpte pou di w yon verite, detwi lòt ap fè yo pi mal. Paske chak fwa ke yon bagay rive yon frè w, ou met dlo nan bouch ou paske se pa ou, ou dakò avè l, demen si Dye ve, m pral di nou mesye, komisè gouvènman sa a li chèf pase minis jistis lan. Bèto pa anyen, e ke Bèto li menm, e komisè gouvènman an fè konplo pou avèk yon seri de otorite nan lapolis la pou te fini a Bèto, menm telefòn. Ah bon? Ah bon? Se yon enfòmasyon w ap bay la wi. Men mon frère. Se yon enfòmasyon w ap bay la wi. Minis jistis lan te kenbe e gaz 4 komisè gouvènman paske l te di ke misye gon seri de eksè l ap fè. Yo tèlman fè l pote l tounen bay misye. Non, yo fè l voye bay misye oubyen pote l, pote l tounen? Ah, pote ba li, voye, nenpòt jan. Men, mwen m fè eksperyans a minis jistis ak komisè gouvènman. Depi w minis jistis, ou pa kapab gen yon mo pou komisè gouvèneman respekte, men mon frè w pa anyen. E menm jan an, m te di lotrejou, kòman w ta fè vle yon lidè politik bay yon minis jistis benefis di dout jiskaske l chita sou yon tab negosyasyon, l negosye pou mete w, epi jodi an sou pouvwa w ke l mouri tankou yon ti chyen, epi w alèz nan pòs ou kòmsi rien n'était. Men sa n genyen jodi an kòm peyi. M ta renmen nou di m, yon moun onèt k ap fè sakrifis nan vi l, yon moun onèt k ap travay, kòman w ta, m di, mesye, kijan moun serye, moun kredib jodi an santi yo nan peyi a? Mwen m ta renmen ke yo pale. Èske se paske yo retwouve yo nan yon ti kwen, yo panse anyen pa ka rive yo avèk mòd sa ke yo genyen kòm otorite an, ki fè ke yo gen relasyon? Tout sa k ap deside ann Ayiti se Washington li sòti. Ok. Yo di yo gen relasyon. Poukisa yo pa chita avèk lèzòm kredib, serye de se peyi pou di mezanmi, jan n pwale a li inakseptab. Se pou moun ki pa serye k ap detwi nèg. Men m pral di w Josue, ou sonje m te di w nan yon emisyon, sonje byen, m te di w fòk ou trè pridan, paske sa nou genyen ann Ayiti jodi an, se pa espas pou jenn gason kredib, fanm seryez ka evolye. Paske nou tèlman gen move zafè ki gen espas de pouvwa, jodi an, kèlkeswa sakrifis w ap fè a, yo p ap ba l enpòtans. Men, si nou pa tande m, se sitiyasyon sa k pou ta fè m pale nan mikwo sèjousi. Paske ou menm k ap fè efò, ki vle rete onèt, ki vle rete diy, difèt ke ou pa Akra, ou pa, bon mezanmi, nou bliye dosye Akra a, bato sik sikre a, Anèl Belizè manke mouri pou li, alò jodi a pou nou di moun ap deside, gen desizyon jistis, gen desizyon jistis wi k sòti kont bato sik sikre a, poukisa k fè ke pa janm gen desizyon k ka pran? Alò jodi a pou yo di m ke se jenn gason k ap fè emisyon, se yo menm ke le manje nan pou peyi a. Donk, donk, kòlèg, sa w swete, paske la nou pral Jeremi, answit nou gen Mèt Anèl ki envite nou, ki ansanm avèk nou la, lòt korespondan yo bezwen. E sa w swete demen si Dye ve a, kòman w ta, sa w swete demen si Dye ve a ye? Mwen menm, m ap mande tout frè m yo. Dcpj envite nou, al nan dcpj. Se sèl erè pou n pa janm fè nan vi nou. Kite vagabon isit mete nou nan pozisyon pou n mawon. Paske chak fwa ke yo mete n nan pozisyon sa yo, nou kite ke yo menm yo afebli nou, se nou menm ki met tèt nou an difikilte. Dcpj an, se pa vrèman simityè ke l ye, dcpj a pa lanfè. Enben, komisè gouvènman an ap challenge ou mon frè, e nan dcpj, ou pral vrèman petèt ou menm montre ke se yon emisyon ou t ap fè, ou pa t fè anyen an kachèt, ou te di l piblik. Anketè a ap tande w, epi w tounen lakay ou, kounye a ou pral jwenn asosye serye yo, moun ke mwen di nèg yo mesye, fò moun de byen kòmanse met tèt yo nan ansanm nan peyi a pou n bay vagabon repons, paske nèg sa yo, nou dwe ba yo repons, e repons n ap ba yo a, sosyete a ap kanpe, y ap bat bravo pou nou. Nou pa pral touye moun menm jan nou wè y ap fè jodi an. Lavi moun pa vo anyen pou otorite jodi yo k la a, kòlèg. Enben. Ou te wè lè yon sitwayen mouri, kòman ke li te fè moun serye mal, kòman ke otorite an plas te konn konseye yo de mezi yo. Kounye a pa gen bagay sa. Pa gen. Sa vle di ke pran prekosyon mesye, e m al di nou. Ok, ok, ok. Bagay la pa fasil pou nou, men konnen gen moun serye k ap swiv nou. M ap fè yon rive Jeremi, epi kòlèg, anfòm, anfòm. Mèsi kòlèg. Kole, kole, kole. Ok. Donk, m ap fè yon rive Jeremi rapid, paske mwen Amaline rele. Sekirite oubyen pwoblèm teworis, ameriken yo toujou, nan pratik pa yo, atake pwoblèm nan alatèt. Nan ka pa nou nan peyi Dayiti, lè w tande entèvyou chaje dafè ameriken an, E mwen sèten yo konn sa, paske yo gen kapasite denfòmasyon, e lè w gade liv ke responsab ranseyman entelijans Nasyonzini ekri nan peyi Dayiti, ki rele Zombie Files, moun ki ekri liv lan rele Max Kelm, blan yo konnen ke ann Ayiti, ka ensekirite a gen 4 etaj. Premye etaj la gen gang yo, Dezyèm etaj la, gen ofisyèl ki nan gouvènman an, lidè politik, jij, komisè gouvènman, manm CSPJ k ap lage gang pou kòb, ansyen palmantè ki nan gang, sa se dezyèm etaj la. Twazyèm etaj la, gen diplomat kowonpi ki nan gang, gen ansyen prezidan a oligak, se oligak yo k mèt gang yo. Epi nan katriyèm etaj la, ou gen elit globalis kowonpi ki bezwen vin vòlè sa nou gen anba tè peyi Dayiti avèk blan rasis yo. Se yo menm k ap finanse enstabilite politik nan peyi. Gen 15 kategori. Oligak yo gen 15, ansyen prezidan gen 3, ofisyèl nan gouvènman ki nan gang gen 13, senatè anfen ki nan gang gen 17, manm CSPJ, jij ak komisè gouvènman k ap touche nan men gang pou lage yo, pou pwoteje yo gen 32, komisè nan lapolis k ap pwoteje aktivite òganizasyon kriminèl Fantom 509 gen 4, polisye ki nan gang apeprè 150, e lidè politik ki nan gang gen 8, e chèf gang yo 53. Nèg pa anba nan kou dè kont k ap kore gang gen 2, dwa zimen ki nan gang gen 3, jounalis ki nan gang gen 4, lobbyis, se sa, se sa, se sa, se ankèt pa m. Lobbyis blan ki nan gang k ap pwoteje gang nan Washington gen 2, legliz ki nan gang gen 20, epi blan kowonpi globalis yo e blan rasis yo ki dèyè gang yo apeprè 10. Donk lè w gade jan ameriken kraze. Stanley Lucas, Mesye Lucas, donk ann eseye ede moun yo konprann pi byen demach ou a. W ap bay de chif la, donk se sur ke ou egzak ladan yo, men mentnan fò n di moun yo ki kote w jwenn chif sa yo, an fonksyon de ki dokiman, ki rapò, ki sa sous ou ye. Li t ap twò fasil nenpòt kiyès ka vin la epi l bay chif yo. Si w t ap swiv sa m t ap di a Johnny, e mwen di w konsa m ba w, m deja ba w referans. E si w al li liv lan, li vann 19 dola 99, li disponib sou amazon pwen kòm. Se yon liv responsab entelijans ransèyman Nasyonzini ekri sou Ayiti. Li rele Zombie Files, moun ki ekri liv lan rele Max Kell. Tout oligak peyi a e tout moun ki nan gang. Men pa kwè li bay 150 polisye non. Li bay 150 polisye ki nan gang. Wi, wi, e, bon, e, Non, sa nou menm, sa yo ki gen de chif, se ou ki Se paske, se paske nan entèvyou a, anvan nou fè entèvyou a, ou di ou p ap gen anpil tan, donk m ap eseye. Wi, non, non, men m konnen nou bezwen ti presizyon sa yo, se sa k fè n bezwen nou ale. Wi, men mwen di w chif sa yo, kanmenm se ou menm ki vini avèk yo, 150 polisye ki nan gang. Absoliman, m se yon espesyalis, se metye m sa, m se yon espesyalis an devlopman politik. Mwen fè rechèch pou m rive a konklizyon sa yo. Donk, lè Ameriken ap kraze gang li menm, li kòmanse pa, li kòmanse pa Osama Ben Laden. Ameriken an, alo? Wi, mwen di w kisa, kisa Stanley Lucas. Alo? Li kraze Qasem Soleimani. Kesyon ke nou dwe poze tèt nou, Poukisa ke gon volonte sistematik de pwoteje oligak yo ki mèt gang yo nan peyi Dayiti? Se kon pou m di w gon politik rasis k ap aplike kont peyi a. Mwen m pa gen pwoblèm ke yo manyen ti gang atè a, m pa gen pwoblèm ke yo manyen dezyèm etaj la, nèg yo ka defann tèt yo, men gon volonte sistematik ke nan touye prezidan Jovenel Moïse, ke dans la lutte contre les gangs. Fò pa bliye, Dieu seul. Se gras a yon akò de sekirite ke nou siyen avèk Lèzetazini le 17 oktòb 1997. Se René Préval ki siyen akò de sekirite sa a. Gen de blan kowonpi ameriken ki sèvi avèk akò de sekirite sa a pou enfiltre polis nasyonal nou e tiye prezidan nou le 7 jiyè. Ameriken an dwe nou yon repons nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Men chaje dafè ameriken an nan kad kowoperasyon sa a, paske si yo ka, si gen de blan kowonpi Ozetazini k al sèvi a yon akò de kowoperasyon di 17 oktòb 97 ki pèmèt diye travay avèk lapolis nasyonal pou konbat malandren ki nan kokayin, yo pa ka sèvi a akò sa a pou vin tiye prezidan nou lakay nou le 7 jiyè. Donk sa a, mwen menm, lè n ap pale de gang yo, e pandan prezidan Jovenel te la, li kòmande zam pou lapolis a lame, blan yo bloke l. Pandan yo bloke zam avèk ekipman pou lapolis a lame, yo kite 97 pousan zam k antre k al jwenn gang yo se Florida ke yo sòti. Donk mwen menm, nan kad kowoperasyon m avèk Lèzetazini, ki enpòtan pou nou antank Ayisyen, e nou vle bòn kowoperasyon avèk Ameriken an, Men li pa, koperasyon an pa ka ale a sans inik. Se nan de sans pou l ale. Gen de blan kowonpi le 7 jiyè 2021 ki sèvi a akò de koperasyon nou avèk Lèzetazini, yo pran pòz diye yo vin tiye prezidan nou, epi nan yon lèt ke Félix Badio sòti la le 21 oktòb ki sot pase la a, li di konsa ke se pat diye men se te pito Counter Terrorism Unit, CTU, ki vin tiye prezidan an. Donk mwen menm, blan ameriken an anndan Konsèy de sekirite, minimòm li dwe Ayiti, se kore tribinal espesyal entènasyonal pou ankete sou asasina a, menm jan yo te fè l nan ka premye minis Rafik Hariri du Liban ke yo te touye. Yo pa vle fè l, y ap bloke l depi apeprè 16 mwa, ameriken ap bloke tribinal espesyal pou ankete. Poukisa ameriken an pa fè apèl a sa yo rele la charte démocratique régionale aprè gen entèripsyon de lòd konstitisyonèl don prezidan ke yo touye? Mwen menm, e pa mwen menm non, m gade jan pèp ayisyen an sispèk nan sa k ap fèt lan, gon bagay louch k ap fèt, on bò yo pa vle sanksyone oligak, 15 a 20 oligak ki mèt gang yo nan peyi Dayiti, on lòt bò y ap eseye kase fèy kouvri sa nan asasina prezidan Jovenel. Li pa ka konsa menm. E jodi a la, ankèt la nan ki nivo li ye selon enfòmasyon ou dispoze? Mwen menm, mwen m toujou onèt avèk nou, jij, se pa yon atak pèsonèl ke m ap fè kont ou, men reyalite a se yon minis inite ki te nonmen jij sa a, ki te mete l nan sistèm jidisyè a. E se menm nèg inite yo, Ariel Henry, Félix Badio Joseph, John Joël Joseph ki pite, ki touye prezidan an nan asosyasyon ke yo genyen avèk tèt phtk, Michel Martelly avèk Kiko Saint Remy. Mwen m pa pral fè jij sa a konfyans. Jij sa a gon misyon politik, li pa ka fè ankèt la. Yo ba l yon misyon trè espesifik, fè yon òdonans definitif, sakrifye kèk bouk emisè, m pa konn si se pou sa Badio sòti, Badio wè ke yo pral sakrifye l, pou pwoteje tout asasen ki touye prezidan an. Jounen jodi a nou konnen gen blan k blan ameriken patisipe nan touye prezidan an. Nou konnen genyen kolonbyen k patisipe nan touye prezidan an. Nou konnen genyen dominiken ki patisipe nan touye prezidan an. E madan Lalin ki la a, se te prereki, premye prereki pou lite kont lè gang e pou jwenn asasen prezidan Jovenel Moïse lan, madan Lalin te dwe demisyone, ranplase deja. Paske tout katastwòf ki fèt nan peyi a, se sou je devan madan Lalin li fèt. Fòk yo ranplase madan Lalin. Le pèp ayisyen a pèdi sa konfyans nan madan Lalin pou misyon ke Nasyonzini te ba li. Sa vle di ke madan Lalin ekri yon rapò an 2020 kote l di w konsa ke paske tout gang yo federe se yon bon bagay paske l redwi kidnaping a krim de 12 pousan andedan peyi a. Qu'est-ce qu'elle fait là toujours cette dame? Donk se yon prereki wi jounen jodi a. Madan Lalime doit partir et elle doit être remplacée si la communauté internationale est sérieuse dans ses démarches en Haïti. Donk mwen menm, nan kad ankèt prezidan Jovenel Moïse lan, li lye klèman avèk gang yo. Sa vle di ke gang yo, yo kòmanse tire lapolis sou lapolis pandan peyi lòk. Kontrèman a sa zanmi ki te la ap di yè a, Vitelhomme Innocent di ke nan reyinyon pou kreye 400 mawozo a Fantòm 509, reprezantan SDP yo te la nan reyinyon an. Nenel te la, Rica te la, André Michel te la nan reyinyon pou kreye 400 mawozo. Donk fò nèg yo pa pran nèg nan betiz. Se pandan peyi lòk ke nèg yo sèvi a peyi lòk pou alimante gang yo wi. Wi John ou tap di yon bagay e pou sa m kanpe. Wi, di m konsa ke Vitelhomme te di ke Nenel Cassy, André Michel ak lòt moun ou site yo te la nan kreyasyon 400 Mawozo, se sa w di? Ariel Henry te la wi. Sa vle di ke. M pa raple m tande yon deklarasyon konsa non Stanley. Oh oh! E tout nèg SDP yo te nan reyinyon yo anvan yo touye prezidan Jovenel, aprè yo touye prezidan Jovenel Moïse. Reyinyon yo fèt nan El Rancho, yo fèt nan Caribbean Center e yo fèt kay depite ki nan Dèlma 75 lan. Nòmalman, selon la lwa ki egziste dans la lutte contre le terrorisme, videyo sa yo ki nan otèl yo, ou pa ka efase yo pas avan 3 zan. Sa vle di si komisè gouvènman an t ap fè ankèt li tout bon, oke, al gade videyo sa yo pou wè tout moun ki te nan reyinyon sa yo anvan yo touye prezidan Jovenel Moïse e aprè yo touye prezidan Jovenel Moïse Johnny. Se menm jan avèk asasina Eric Jean Baptiste lan. Lè w pran ke Eric Jean Baptiste gon blende 4, epi konsta a di w konsa ke se 2 bal 5 56 ki ka pèse blende ki touye Eric, se yon moun ki gen fòmasyon militè ki tiye Eric. Mwen menm son grenn bagay ki manke m pou m jwenn kiyès ki touye Eric lan wi, se ki pozisyon Eric te genyen nan reyinyon sou akò de konpwomi politik lan. Depi m jwenn li m ap konn kiyès ki touye Eric paske gon liv ke unesco devlope, liv la rele Ankèt pa ipotèz. Sa w di? Non, m di ankèt la fasil. Wè son bagay ki pran 6 jou wi pou jwenn asasen Eric yo. 6 jou wi, m gentan fè kalkil la wi. Sa k fè sa menm? Ou kontakte DCPJ deja? Ou petèt ta ba w yon bourad. Gade, unesco ekri, unesco ekri, m byen kontan w mande m, Guerrier. Unesco ekri yon bèl liv ki rele, pou jounalis, ki rele Ankèt pa ipotèz. Lè gen yon krim ki fèt, ou devlope 3 ipotèz an fonksyon de leleman ki disponib yo. Ou pran konsta ke yo fè a, ou pran anviwònman krim nan, ou pran pozisyon politik e reyinyon politik ke li patisipe, ou pran foto ki fèt avèk madan Maniga e tout lidè politik yo aprè krim nan. Tout ansanm deleman sa yo pèmèt ou devlope 3 ipotèz. Men li pa, Eric, pa egzanp, yon moun tankou Eric p ap fè politik sèlman. Donk, li gen lòt aktivite pèsonèl. Bien sûr. Ou konprann? Wè, men foto avèk madan Maniga ba w motif krim nan deja, lè w se yon nèg ki reflechi. E kesyon pou yo poze w. Non, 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 pote presizyon sou sa. Fò evite amalgam tou, mesye Lucas. Pote presizyon sou sa pou yo pa konprann ke se yon enfòmasyon w ap bay. Wi. Ok? W ap mete konfizyon. Ok, ban m ba w. E moun ki fè krim nan pral itilize madan Maniga san madan Maniga pa okouran. Ok, moun ki fè krim nan. Paske kadav Eric poko cho, lantèman poko fèt, ou wè gen nèg k ap eseye fè kapital politik yo sou kadav la, menm moun ki tiye yo, menm moun ki tiye Eric yo. Gade byen pou w wè. Donk se pou sa, sa w di m? Non, non, men kiyès konsa? Analize foto a w ap wè monchè. Analize foto yo, gen apeprè 12 foto ki fèt. Nou pa gen okenn nosyon de baz an matyè d'enquête ou d'investigation. Si w dispoze de yon enfòmasyon apati de sa w gen kòm konpetans, Founi yo. Ok, Johnny, se pou sa. Se pou sa Johnny m voye w al li liv unesco ekri pou jounalis la ki rele Ankèt pa ipotèz k ap ba w tout detay yo. Je vous le concède Mesye Lucas, an atandan m poko li liv la, ede m a tout oditwa m nan konprann. Men m sot ba w yon pakèt eleman wi, e se Wi non men w ap pale de foto, foto m sonje m konnen gen yon ekip lidè politik ki t al Ki t al wè madanm nan, yo fè de foto, yo Èske w gen yon moun ladann ke w dezinye se asasen Eric? Sou foto a sèlman? Ya, se yon grenn bagay ki manke mwen. Si m jwenn enfòmasyon sa a, m ka avanse pi vit e ou ka ede m nan sans sa a paske w gen aksè. E nan sans sa a, si m konnen ki pozisyon, fò pa bliye ke Eric Politique fè pati de lidè pwogresif, pwogresis nan peyi Dayiti. Misye se yon miltimilyonè ki gen kòb. Politikman, pèsonn pa ka enfliyanse l. Se pou sa RDNP toujou gen yon pozisyon, menm jan avèk Maniga yo pa t ka enfliyanse li, e Eric Jean Baptiste yo pa ka enfliyanse l. Li vin tounen yon pwoblèm politik pou nèg ki bezwen fè konpwomisyon politik yo. Donk, motif krim nan se yon motif politik ke l ye. Koulye a, pou al jwenn kiyès ki touye l avèk presizyon, nan reyinyon ki fèt nan aprè midi anvan yo touye l lan, Ki pozisyon ke l te genyen? M ap chèche jwenn li, m poko kapab. Si w ede m jwenn sa a, an 48 è, m ap ba w yon lide an 2 ipotèz. Al kontakte dcpj, l ap ka ba w plis detay. M ap tande w la avèk anpil enterè. M ap tande w la avèk anpil enterè, ke se swa sou dosye ki relatif a asasina Jovenel Moïse la, ansyen prezidan de son eta, ke se swa avèk Asasina òm dafè, òm politik Eric Jean Baptiste la, mwen wè, a ce qu'il paraît, ou ta dispoze d'eleman ase enpòtan. Men mentnan, dcpj, e notamman sou dosye Eric la, gon ankèt li louvri la, donk èske ou pa kontakte yo konsa ou ta kapab pataje yon ansanm d'eleman, ou menm kote ou gen zòn donb yo tou, yo ta kapab ede w. Ok, ok, ban m reponn John. Tout eleman sa yo ke n ap sèvi a, ni mwen menm, ni ou menm, ni Guerrier, tout moun k ap tande la a, se dè eleman piblik. E gen dè eleman m ap ajoute ankò ki piblik. Poukisa komisè gouvènman an kouri konvoke Louko Désir avèk Esaïe César nan ka sa a, epi nan ka prezidan Jovenel Moïse lan, sè Laura ki t anonse yo pral touye prezidan an, yo pa t janm konvoke l. Gen sena, ansyen senatè ki te gentan di prezidan an pa t ap pase yon lòd 18 novanm, yo pa konvoke l. Gen yon envite ke w te gentan yè, ki te gentan fè menas sou prezidan an, yo pa envite l. Ou pa wè gen yon bagay dwòl la nan akselerasyon ki fèt lan? Poukisa yon lidè politik, yon pati politik ki pi enpòtan nan peyi nou, le RDRP, un parti politique respecté et respectable, Minis de la jistis lan pa bay yon konferans de près sou krim nan, Le premye minis ki è le chèf di CSPI, se chèf di CSPN pa di yon mo sou krim nan frè m. Tou sa son dè endikatè. Yo fè tweet pou denonse asasina. Ah, comme si, un tweet n'est pas une conférence de presse. Dans un pays comme la nôtre, où nous essayons de bâtir une démocratie, il n'est pas normal qu'un leader politique de notre pays, aussi important qu'Éric Jean-Baptiste du RDNP, soit assassiné, que le ministre de la Justice et le Premier ministre ne donnent pas une conférence de presse. C'est une insulte aux leaders politiques de notre pays. Bon, sa, nou konprann sa. Wi, men tout enfòmasyon sa yo gen, sitou sou sa ki gen rapò avèk ankèt sou asasina Jovenel Moïse lan. Sa w panse si w ta pataje l a dcpj? M panse w ta fè byen a fanmi an tou, piske w s on pwòch yo. Ou ka avanse pi byen nan ankèt la. M ap repete w lè ankò, vous êtes une femme très intelligente, ok? Tout enfòmasyon ke n ap pale la yo, ce sont des informations publiques, vérifiables et vérifiées en public. C'est une question de la façon de les traiter. Étant donné que ceux qui sont impliqués dans l'assassinat du président sont au pouvoir, et le ministre de la Justice qu'ils ont placé au pouvoir, c'est leur ancien avocat Bertho Dorcé, c'est pourquoi il y a des blocages. Vous le savez, Madame Alexandre. Ok, enben, n ap konkli, Stanley. Bon, konkli an se ke pandan tout bagay sa ap fèt la a Dieu seul, transfè de richès yo kontinye ap fèt. Sa vle di, kisa m vle di pa la? Pandan swadizan nou gen pwoblèm kidnaping, grangou, lavi chè, oligak yo kontinye ap pran kòb la nan men pèp la nan gaz la, yo kontinye ap pran kòb la nan men pèp la nan lwil, nan farin, nan sik, nan tout sa pèp la manje. Yo kontinye ap pran kòb la anndan bidjè leta a, nèg yo kraze 2 bidjè, youn bidjè rektifikatif 197 milya de goud, yon lòt bidjè de 210 milya de goud, transfè de richès lan de oligak a blan kowonpi ap kontinye. Sa vle di sistèm nan ap mache byen la. Se nou menm, antanke pèp ti nèg nwè k poko konprann sa. Donk jounen jodi a, Se yon peyi ke n ap bati. Nan peyi sa a ke n ap bati a, fòk nou reyisi bati yon Leta ki gen 3 pouvwa ki ka reponn a bezwen pèp la. Donk nan mwa k ap vini la yo, nan 14 mwa k ap vini la yo, pa plis, nou gen 4 priyorite. Premye priyorite a se jwenn ki touye kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen a 95 pousan menm lè gen blokaj. Si nou pa jwenn kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse, moun ke pral chwazi nan pwochen eleksyon an, y ap touye l menm jan si l deside travay pou pèp la. Dezyèm priyorite nou, rétablir la sécurité. Si blan yo vle retabli lasekirite tout bon nan peyi Dayiti, yo konnen kisa pou yo fè. Sanksyone oligak yo dabò, gen 15 a 20, se yo k pwoblèm nou. Poukisa n ap mennen yon politik rasis, se ti nèg nwè sèlman ke n ap sanksyone? Fò yo sanksyone tou wi, men jiskaprezan se yon politik rasis ti nèg nwè. Oligak yo, yo p ap manyen yo, paske y ap voye kòb lòt bò. Epi bay lame nou a lapolis zam. Blan an bati lame Kosovo. Ban an bati lame an Irak. Blan an bati lame an Afganistan. Poukisa se nèg nwè peyi Dayiti yo pa vle bay zam? Pa gen 2 semèn la a, Abinader kòmande zam a ekipman pou lame dominiken ki fè jenosid sou nou, ki touye 30 mil Ayisyen an 1937. Li gentan jwenn zam li yo. Epi nou menm ti nèg nwè nan peyi Dayiti, yo kenbe nou vilnerab pou ka vin fè jenosid sou nou. Priyorite nimewo 3, aprè retabli la sekirite, retourner le pays à l'ordre constitutionnel, ça peut se faire en 14 mois. Poukisa nèg yo pa vle pale d'eleksyon ankò? Poukisa son pakèt akò kowonpi pou al ede yo vòlè ke yap pale? Peyi a ka retounen à l'ordre constitutionnel en 14 mois avèk la 51èm lejislati, 59èm prezidan an ke pèp la chwazi nan eleksyon. Epi katriyèm priyorite nou, se ti afè kolera a pa egzanp. Se blan an k lage kolera a nan peyi a. Blan an touye 10,800 ayisyen avèk kolera ke l mennen nan peyi a. Lè Lalibi al fè abi sou blan, yo te peye 150 blan ke Lalibi te fè abi sou yo reparasyon de 1 milya 900 milyon dola ameriken. 10,800 ayisyen ke blan yo touye, kisa y ap tann, jan Ban Ki-moon te di l lan, pou peye reparasyon a 10,800 fanmi sa yo? Menm si w bay 5 milyon pa fanmi, fanmi ap kontan. Li lè pou blan kanadyen e blan ameriken peye reparasyon pou 10,800 fanmi ke kolera bay nan peyi Dayiti. Poukisa nèg yo pa fè sa? Eske lavi moun nwa, black life pa matter? Paske blan an di m konsa, prezidan Biden di konsa ke l ap non, l ap goumen kont le racisme systémique dans le monde. Si gon peyi ki elijib pou goumen kont le racisme systémique, se peyi Dayiti. Donk prezidan Biden bay lòd sa a, men jiskaprezan nou wè Depatman Deta poko fè anyen pou lite kont le racisme systémique en Haïti. Mwen menm, se blan m tande epi m swiv wi, epi m ap gade wi. Donk se la nou ye, donk lavi chè a pou pèp la li ka desann. Ariel Henry, gaz la desann de 25 dola le baril. Lwa 6 mas 1995 lan di depi gaz la desann de 5 pousan w dwe bese l. Li te 114 dola nan mwad septanm nan, jodi a n ap pale la an novanm la 88 dola, li lè pou desann gaz la sou pèp la. Mwen espere ke tout moun ki t ap tande la a aprann yon bagay. Mèsi Dieuseul, mèsi Johnny, mèsi madam Alexandre, Bondye beni nou, kenbe la. Dakò, mèsi anpil Stanley Lucas. Lòt enfòmasyon. Peyi a ki vrèman akablant, paske Ayiti de nos jours l ap viv yon sitiyasyon pa gen non, pa gen non paske tout kalifikatif ou te kapab anplwaye pou detèmine nan ki sitiyasyon ekonomik, sosyal, politik Ayiti ap viv e sekiritè, se yon bagay katastwofik ki depase laba a. Kidonk, nou menm nan Emèjans, nou vrèman preokipe e nou konstène e pou lefètke aktè yo, kit sa ki nan pouvwa, kit sa ki nan lòt sektè, pa vle antann yo pou jwenn yon konsansis istorik pou reprann sitiyasyon fonksyonman kotidyen peyi a, kidonk pèp la livre nan sitiyasyon matyavelik de non retou. Chak jou pi plis mizè ap monte. Afè chomaj, ou pa bezwen pale de sa ankò. Menm faktori yo, prè de 2 a 15 mil anplwa la ap pèdi. Paske bato pa antre, yo pa pwodui, pwoblèm gaz, se yon katastwofik nan sektè sa a oubyen nan domèn sa a. Kidonk, menm manje prèske pa gen nan depo. Jodi a m ap pale avèk yon moun jis Bonbadopolis ki di mwen ti sak diri ripamit lan vann 2000 konbyen dola. Sa vle di yo pa jwenn anyen anyen pou achte, si y ap achte 2 tèt lay, y ap peye l 50, 60 dola. Sa vle di peniri a e katastwòf imanitè la li deja nan min nou. Kidonk sitiyasyon peyi a ou pa bezwen vèb, ou pa bezwen kalifikatif pou w ta dekri li, dan en koudèy sèlman pèmèt ou wè nou plonje vrèman nan twou san fon an. Kidonk Ayiti nan peril, Ayiti dan la toumant, Ayisyen yo, yo pa gen sen ak Bondye pou yo priye ankò paske yo elas. Kidonk viv kounyela an Ayiti, monchè, m pa konn ki non m ka ba li paske se vrèman plis ke difisil. Pou afè Joseph Lambert e senatè Joseph Lambert, prezidan di Sena, e jiska dat, senatè Youri Latortue, nou menm, nou pran yon rekil pou n gade bagay sa. Poukisa? E depi w wè ameriken pran yon desizyon an Ayiti, li pa pran nan favè peyi a. Ou mèt fè m konfyans. Li pa pran nan favè peyi a. Mwen chita sou yon pakèt bagay wi pou m di sa. Lè m sonje dokiman frap yo, lè koudeta 91 an, lè leta ayisyen te mande dokiman frap yo, ameriken pat vle bay dokiman yo, men anplis lè l vin bay li, li retire non tout patizan li li gen an Ayiti a e etranje. Dezyèm sa mwen toujou pran kòm egzanp, lè lè ameriken ap pran yon desizyon kont yon seri de moun nan mond lan, nou toujou wè se de moun ki pa o sèvis li. Se de moun ki anfas li, se de moun ki pa vle mache nan sistèm li tabli. Gen lòt bagay ankò nou wè depi ameriken ap pran yo avèk sèten peyi nan kominote entènasyonal la ap pran, yo pa janm pran yo nan enterè Dayiti. E sesi la prèv an è byen grann. Eleksyon 2010, tan dot eleksyon, koudeta 91, koudeta 2004, tout sa yo se dè egzanp pou Ayisyen si yo te otantik pou yo te pran. Fòk Ayisyen sispann di, jodi a se pa mwen, se entèl, mwen bat bravo. San m pa prale nan fon afè a, paske m pa nan yon nivo pou m mennen ankèt, pou m di wi ou non, ce qu'ils disent se vrè ou fo. M pa gen kapasite pou mwen eliside, jwenn fòmasyon pou m ta demanti sa yo di. Kidonk se moun k ap yo di ki fè yo a ki ap gen konsyans k ap pèmèt yo detèmine èske se vre ou pa. Paske m pa gen done syantifik yo, m pa gen aparèy syantifik yo pou m ta di sa yo di a se pa vre. Men, fò m kesyone yo. E m mande tout Ayisyen kesyone desizyon sa yo. Paske Ameriken ak kominote entènasyonal la pa janm pran anyen ki nan enterè pèp ayisyen an. Lefèt ke yo pran li, petèt se ka dezobeyisans nèg yo, se kapab inaseptasyon eleman yo nan wout kominote entènasyonal la vle fè ak Ayiti a. Sa ap kapab koze kochma epi desizyon pran. Kidonk, nou menm nan Emèjans, n ap kesyone desizyon sa yo. Nou gen dout sou yo jiskamentnan. E n ap mennen ankèt pa nou tou, paske nou sòm kont la kòripsyon, nou sòm kont la kriminalite, nou pa dakò moun ki bay zam ak lajan pou gansterize peyi a, nou pa dakò sa yo fè ti mesye yo, mete zam nan men yo aprè pou yo detwi yo antanke imen, nou pa dakò sa yo. Men tou, desizyon blan yo a pran yo, nou pa ka dakò yo kòm den revè de men e kesyone. Men m pral di w ankò anvan poukisa tou m ap kesyone yo, paske nan federasyon gang yo, madam Lalin te ladan yo wi. L ale jis devan Nasyonzini pou l al felisite yo wi. Menm Nasyonzini te ladan yo wi. E m kwè yo rankontre avèk yo wi. Yo ba yo sipò moral wi, sipò moral se yon gwo sipò tou wi. Sonje m di nou ke se 2 non yo fè bwi avèk yo, Senatè Youri Latortue avèk Senatè Joseph Lambert. Men, sonje ke genyen yon kantite de moun ke m di nou, blan deja sanksyone ke yo pa fè bwi ak sa. Ke yo pa fè bwi ak sa. Pa egzanp, ansyen majistra Pòtoprens Duplan, misye li menm, li deja, yo deja retire viza l. Fednel Mon Chéri, viza l retire. Bon, evidaman, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, etsetera, bon, n pa t menm bezwen di sa, si l te gen viza, ou deja klè ke viza l retire. Ok. Men, se pou sa m di nou, menm bagay mwen di nou ki rive pou Lambert avèk Youri a, se li ki rive pou Barbecue. Remake ke se non Barbecue, depi y ap pale de chèf gang, se non Barbecue yo site sèlman. Ok. Men gon kantite de chèf gang ke nou konnen anndan peyi a, k ap ransone moun chak jou, ki kidnape moun chak jou, ki tiye moun chak jou, ki vyole moun chak jou, ki detounen machandiz moun chak jou, etc. Men, gon jan ou wè kesyon an trete. Mentnan, se blan an ki spesyalis an matyè de envestigasyon, se li ki konnen poukisa se konsa li abòde kesyon an. Men sèl sa m konnen, mwen di nou gon lis. Evidamman, mwen gen yon lis pasyèl de non e mwen chwazi pa pataje l avèk nou paske m ap tann lis konplemantè la. Paske gon lis konplemantè ki gen pou vini la pou ke nou konnen e m ban nou garanti m ap site tout non ki sou lis sa a ki se de moun ki an kontravansyon avèk gouvèneman ameriken. Mwen menm, fò m di nou, youn nan bagay ki enterese m, se menm pa site non moun, se gade èske chak non moun yo mete sou.